Silans, Oriol, silans. Silans, men, silans, silans. Priye pou nou, pòv pechè, mentnan e a lè de notre mort. Amen. Je vous salue Marie, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, Ah, kote m pa gade. Se nan mic la, se m kouvri. Tanzantan m bese. Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, Fanmi an, se vre se yon fanmi minik, men fanmi an gen tout otorite pou l enpeche yon bagay kèlkonk li pa vle. Men yon pa kesyon. Se vre se yon òm piblik, men fanmi an gen Li pa pou fanmi an sèlman. Fanmi an gen otorizasyon pou l pran sa k nou la se. Non, non, nou pa ti imaj nou koupe. Que les âmes de tous les fidèles défunts reposent en paix. Amen. Annou lapriyè ansanm. Bondye Granmèt, nou renmèt frè nou Monferrier nan men ou, ou té renmen nan tout chemen li té fè sou tè-a. Kounye-a délivre nou anba tout mal. Li kité tè sa koté tout bagay gen yon fen. Kounye-a mennen l bò koté ou, nan lavi koté ki pa gen lapenn, ni dlo nan jé, ni soufrans ankò a. Mennen l nan kè pozé ou ak nan kè kontan ou nan. Sa ou gen ansanm ak Pitit ou a ak Lespri Sen an. E sa ou fè n favè séparé bay tout bon sèvitè ou yo, pou tout tan san rété. Pa pouvwa Jézikri, Granmèt nou an. Nou espéré é nou kwè tout moun ki batizé nan Jézikri é ki chèché pran menm chemen avè l sou tè a, genyen pou yo lévé menm jan avè l. Frè n ak sè n yo, sé ak asirans sa a n ap mandé Bondye Papa, Bondye lavi a, bay frè nou an, Mèt Monferrier Dorval, lavi ki p ap janm fini an. Lavi Papa a, Pitit la, ak Lespri Sen an. Amèn. Ann alé ak kè pozé. Mèsi Bondye, mèsi. Padon, padon. Yo. Ah, yo fini, monchè, yo fini, yo fini, monchè. Ah, yo fini. Menm cho, menm cho. Bondye, wi, e pa konsa nou ta ba nou li. Menm si nou ta fè, nou pa ta bay mwa pou mwa. Nou pa ta fè mwa pou mwa. Mete l nan tè ak trankilite. Y ap mache fè buzz sou rezo sosyo ke nou vann li. Ak kisa? Yo gen mwayen pou sa? Se bezwen trankilite nou fè antèman nan. Yo pa di, e sa yo di. Alo? E lajan, e lajan. Alo? Alo, alo, alo. Non, se jistis n ap mande. Nou pa bezwen anyen sèlman. Non, dèyè a, ou kapab konstate gen kèk moun, yo menm k ap pase fè ti koukou. Non, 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 Ginen, èske yon Ginen pa ka fè m sa? Yo met Ginen deyò la deja. Non, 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 pa ka fè sa. Eskize mwen, eskize mwen. Sa se Beoti, se Beoti osi. Depi 2012, se mwen konn ban li chemiz. M te nan Avon, mwen vann li pafen. Dèfwa m konn vann li pou 200 dola ameriken, li ban m 300. Lè m pot 100 dola la ba li, li di m non, non, m pa ankouraje yo. Je suis né le 6, lui le 10. Se m Jemo. Jemo un jour, Jemo pour toujours. Gras a Dorval, mwen moun mwen ye a. Lè m rive nan biwo Kedler Augustin k ap vòlè, lè m di Dorval, Dorval c'est un voleur wi, m di non, je vais dénoncer. Avec brio, m denonse salopri a. Paske m pa pè yo, si n ka touye Dorval, ou menm tou Dimanche. Vous n'avez pas honte? Un crime crapuleux. Odieux. Ki moun ki epanye isi? Nou ta touye l anba lavil. Je pourrais comprendre qu'il s'agit d'un assassinat généralisé. Mais à Pèlerin 5, hein. Fò m al sur le lieu du crime. Sa k pase Pèlerin 5? Non, se la l mouri. Bò kay prezidan. Ke se la? Pèl prezidan Jovenel, wi. 5 la. Tou prè kay prezidan. Ok. Non, jistis, lajistis divin. Lajistis nasyonal pa ka gen jistis avèk sistèm kowonpi sa. E Martine Moïse, tôt ou tard, tôt ou tard, ban m ba w rezon Dimanche. Martine pral kandida o Sena avèk Stanley Lucas pou Nòdwès. Dorval a di, moun sa yo pa ka al nan eleksyon, il faut qu'il y ait une nouvelle constitution. Men ekout, Non, yo tiye l pou konviksyon l. Se mwen ki te lage voice yo avan wi. Ekout, m konnen antèman t ap fèt de manyè strik. Ou menm, ou pa fè pati de fanmi an kòm. Ou fè pati de fanmi an? Non, men je suis journaliste. Bon, si w la, m ka la tou. Ah, ok. J'ai de très bonnes relations avec la famille. Margaret, Patrick, ke m al wè pèsonèlman, dimanch. Bon, ou la, m pa ka la. Donk ou pale de testaman ou gen. Wi, m gon papye nan menm ke lè l ap pale avè m toujou ekri. Men èske ou ka mete l. M poko ap bay li, m poko ap bay li. Fò yo mare moun, fòk moun pot tèt yo alavan. E pral gen rèl kay Ki moun Ou pa frajilize tèt ou? Mwen t ap site Martine Moïse. Avan l al fè yon sakrifis, li manke mouri. Ki kote? Nan Nòdwès. Je suis originaire du Nord-Ouest, hein. Se man Martine ki te ban m pwen anvan l mouri. Jan w pale an vle di ke premyè dam nan li enplike nan lanmò a. Oh! Martine Moïse. W asime responsabilite w? J'assume. Bon nou touye Dorval, nou ka touye m tou. J'assume. Et je prends mon courage avec deux bras au péril de ma vie. Sistèm sa twò kowonpi. Nou pa kab touye m, nou pa kab gas. Nou tout la nou pral mouri, hein. Bon nou mouri deja, yo zonbifye nou. Pa konsa n ap fèt Ayiti toujou. Fò n kite peyi a. Vwala. Mèsi. Se te Prince li menm ki t ap pale la. Gen anpil fristrasyon bò kote fanmi an pa rapò avèk silans bawo a. Silans e konsèy lòd la e pa rapò a ajisman komisè gouvènman an. Komisè gouvènman an fè anpil dezòd nan dosye a e li fè tout sa l konnen pou l diskredite ankèt polis jidisyè a. Paske nan yon dosye parèy, komisè gouvènman an te ka aji sèlman lè gen lè flagrans. Flagrans lan se jou krim nan epi lelandmen. Ò, li pran 4 jou aprè pou l ap bay konferans de près, pou l ap anonse ke li pral sou sèn krim, e li di li sekirize, lè l rive yo vandalize kay li, li di yo tire sou machin li nan Pèleren 3, on sèl kou aprè lanmò Monferrier Dorval, zòn Pèleren 3, Pèleren 5 te vin tounen yon zòn ki pi danjre anndan peyi a. Bagay sa yo nou abitye avèk yo sou Divalye, abitye fè montaj sa yo. E kanmenm, fanmi an nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil. Fanmi an, daprè enfòmasyon yo ban nou, dènye rankont yo te gen avèk konsèy lòd la, se te lendi a. E yo di nou yo te montre ke yo pa konprann konpòtman avoka yo, konsèy lòd la nan dosye sa, sitou sou ajisman komisè gouvènman an. Le menm jou, yo fè yon nòt sòti, konsèy lòd la. Yo kritike minis afè etranjè a pou nòt yo te fè sòti imedyatman aprè krim nan. Yo kritike konpòtman premye minis lan sou lè l te mande pou libere polisye yo, ki nòmal. E yo kritike yon nòt ke OPC te fè, lè l te di polisye yo se fòt administrativ ke yo fè. OPC pa t vle di sa nan lèt la. Men, tout ajisman komisè gouvènman an, tout dezòd sa yo, konpòtman sispèk la, se yon silans total bò kote konsèy lòd la. Poukisa? Poukisa pou y ap pwoteje komisè gouvènman an alòske yo se avoka, yo konnen pwosedi yo, yo konnen sa komisè gouvènman an ap fè a se yon dezòd. Nan nivo dosye a ye a, komisè gouvènman an se sèlman yon koulwa de transmisyon ke l gen pou l fè. Sa vle di, li genyen pou lè l resevwa rapò dcpj a, li rann rekizitwa, epi li voye l nan kabinè enstriksyon. Kounye la, fòk nou veye òganizasyon dwa moun yo, e fòk sosyete a veye, fòk avoka ki vle Monferrier Dorval jwenn jistis, pou yo veye aske yo pa konfye dosye a yon jij de lekip. Paske ou konnen lè w lan yon krim deta, ou bay dosye a yon jij de lekip, dosye a p ap avanse. E paske fòk nou konnen ke lajistis ayisyèn nan, li jwe yon wòl enpòtan nan kenbe enpinite avèk kòripsyon anndan peyi a. Donk, si nou kwaze ponyèt nou, Monferrier Dorval p ap jwenn jistis, sosyete a p ap jwenn jistis. Paske jodi a, lavi moun banalize nan sosyete a. E pou moun jwenn jistis, se popilasyon pou leve kanpe, kanpe, kanpe e fas a deriv yo, paske tout moun ka viktim a nenpòt ki moman. Sa vle di selon ou menm Pè Pierre Espérance, se konpòteman e bawo a ki fè antèman fineray Mèt Dorval li fèt nan fason l fè a, pa. Non, mwen di ke sa se youn nan bagay ke fanmi an te avanse avèk nou, kapab gen plizyè lòt rezon. Men yo pa konfòtab, yo pa alèz avèk konpòtman konsèy lòd la. Yo pa alèz avèk sa. Yo kapab genyen de lòt rezon, men nou menm, si nou ta mete nou nan plas yo tou, pa bliye Monferrier Dorval, sa l te reprezante pou peyi a. E kote ke misye se yon avoka, se yon batonye. Il s'agit d'un assassinat généralisé à Pèlerin 5. Fò m al sou le lieu du crime. Sa k pase Pèleren 5? Non, se la l mouri. Bò kay prezidan. Kè se la? Men prezidan Jovenel, wi, nan 5 la. Ok. Non, jistis, lajistis fini. Lajistis nasyonal pa ka gen jistis avèk sistèm kowonpi sa. E Martine Moïse, tôt ou tard, tôt ou tard, ban m bon rezon dimanch. Martine pral kandida o Sena avèk Stanley Lucas pou Nòdwès. Dorval a di, moun sa yo pa ka al nan eleksyon, il faut qu'il y ait une nouvelle constitution. Men ekout, Non, yo tiye l pou konviksyon l. Se mwen ki te lage voice yo avan wi. Ekout, m konnen antèman t ap fèt de manyè strik. Ou menm, ou pa fè pati de fanmi an kòman? Ou fè pati de fanmi an? Non, men je suis journaliste. Bon, si w la, m ka la tou. Ah, ok. J'ai de très bonnes relations avec la famille. Margaret, Patrick, ke m al wè pèsonèlman dimanch. Bon, ou la, m pa ka la. Donk ou pale de testaman ou gen. Wi, m gon papye nan menm ke lè l ap pale avè m toujou ekri. Men èske ou ka mete l a. M poko ap bay li, m poko ap bay li. Fò yo mare moun, fòk moun pot tèt yo alavan. E pral gen rèl kay Ki moun tankou? Ou pa frajilize tèt ou? Mwen t ap site Martine Moïse. Aprè l al fè yon sakrifis, li manke mouri. Ki kote? Nan Nòdwès. Je suis de, je suis originaire du Nord-Ouest, hein. Se manman Martine ki te ban m pwen anvan l mouri. Jan w pale an vle di ke premyè dam nan li enplike nan lanmò a. Oh! Martine Moïse. Ou asime responsabilite w? J'assume. Bon nou touye Dorval, nou ka touye m tou. J'assume. Et je prends mon courage avec deux bras au péril de ma vie. Sistèm sa twò kowonpi. Nou pa kab touye m, nou pa kab gas. Nou tout la nou pral mouri, hein. Bon nou mouri deja, yo zonbifye nou. Pa konsa n ap fèt Ayiti toujou. Fò n kite peyi a. Vwala. Mèsi. Se te Prince li menm ki t ap pale la, la gen Gen anpil fristrasyon bò kote fanmi an pa rapò avèk Nou pral pale avèk Pierre Espérance, wi. Silans konsèy lòd la e pa rapò a ajisman komisè gouvènman an. Komisè gouvènman an fè anpil dezòd nan dosye a e li fè tout sa l konnen pou l diskredite ankèt polis jidisyè a. Paske nan yon dosye parèy, komisè gouvènman an te ka aji sèlman lè gen flagrans. Flagrans lan se jou krim nan epi lelandmen. Ò, li pran 4 jou aprè pou l ap bay konferans de près, pou l ap anonse ke l pral sou sèn krim, e li di li sekirize, lè l rive yo vandalize kay li, li di yo tire sou machin li nan Pèleren 3, yon sèl kou aprè lamò Monferrier Dorval, zòn Pèleren 3, Pèleren 5 te vin tounen yon zòn ki pi danjre anndan peyi a. Bagay sa yo nou abitye avèk yo sou Divalye, abitye fè montaj sa yo. E kanmenm, fanmi an nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil. Fanmi an, daprè enfòmasyon yo ban nou, dènye rankont yo te gen avèk konsèy lòd la, se te lendi a. E yo di nou yo te montre ke yo pa konprann konpòtman avoka yo, konsèy lòd la nan dosye sa, sitou sou ajisman komisè gouvènman an. Le menm jou, yo fè yon nòt sòti, konsèy lòd la. Yo kritike minis afè etranjè a pou nòt yo te fè sòti imedyatman aprè krim nan. Yo kritike konpòtman premye minis lan sou lè l te mande pou libere polisye yo, ki nòmal. E yo kritike yon nòt ke OPC te fè, lè l te di polisye yo se fot administrativ ke yo fè. OPC pa t vle di sa nan lèt la. Men, tout ajisman komisè gouvènman an, tout dezòd sa yo, konpòtman sispèk la, se yon silans total bò kote konsèy lòd la. Poukisa? Poukisa pou y ap pwoteje komisè gouvènman an alòske yo se avoka, yo konnen pwosedi yo, yo konnen sa komisè gouvènman an ap fè a se yon dezòd. Nan nivo dosye a ye a, komisè gouvènman an se sèlman yon koulwa de transmisyon ke l gen pou l fè. Sa vle di, li genyen pou lè l resevwa rapò dcpj a, li rann rekizitwa, epi li voye l nan kabinè denstriksyon. Kounye la, fòk nou veye òganizasyon dwa moun yo, e fòk sosyete a veye, fòk avoka ki vle Monferrier Dorval jwenn jistis, pou yo veye aske yo pa konfye dosye a yon jij de lekip. Paske ou konnen lè w lan yon krim deta, ou bay dosye a yon jij de lekip, dosye a p ap avanse. E paske fòk nou konnen ke lajistis ayisyèn nan, li jwe yon wòl enpòtan nan kenbe enpinite avèk kòripsyon anndan peyi a. Donk, si nou kwaze ponyèt nou, Monferrier Dorval p ap jwenn jistis, sosyete a p ap jwenn jistis. Paske jodi a, lavi moun banalize nan sosyete a. E pou moun jwenn jistis, se popilasyon pou leve kanpe, kanpe, kanpe e fas a deriv yo, paske tout moun ka viktim a nenpòt ki moman. Sa vle di selon ou menm, Pè Pierre Espérance, se konpòteman e bawo a ki fè antèman fineray Mèt Dorval li fèt nan fason l fè a, bawo. Non, mwen di ke sa se youn nan bagay ke fanmi an te avanse avèk nou, kapab gen plizyè lòt rezon. Men yo pa konfòtab, yo pa alèz avèk konpòtman konsèy lòd la. Yo pa alèz avèk sa. Yo kapab genyen de lòt rezon, men nou menm, si nou ta mete nou nan plas yo tou, pa bliye Monferrier Dorval, sa l te reprezante.